Wi, istwa mwen menm avèk Fantom, e nou wè nou salye, men nou pa vrèman pale. Sa vrèman deranje m ke mwen menm a Fantom te rive la. E m panse sosyete a tou mennen nou pou nou te rive kote nou rive a. Paske se sa sosyete sa fè, se divize moun. Ou konprann? Fantom gon ekip moun ki dèyè l sou entènèt. W ap wè sa y ap di de mwen. Pandan yo moutre yo fou pou Fantom. Men si w renmen Fantom, otomatikman ou ta dwe wè, ou dwe renmen m tou. A ki laj ou kòmanse chante? Mwen, m kòmanse depi avèk 16 an. Depi a 16 an kòmanse chante? Depi a 16 an. Ou antre nan Barikad a ki laj? M a 16 an, 17 an m nan Barikad. Anvan Barikad nan zòn mwen te gen lòt gwoup. Men nèg yo pa t janm asepte ke mwen menm mwen konn rap. Yo pa janm wè lè m ap rap. Ou konprann sa m ap di w? Se nan al nan freestyle deyò. E te gon bagay Royal Haitian, DJ Cash Cash te konn fè nan al freestyle, nouvèl la rive. Telefòn potko alamòd konsa. M tèlman ap freestyle nan geto Giragoug lan, m te lekòl Léo Défaille. Sou freestyle, pawòl la rive. Epi Katafal di m, mwen ak Katafal nou te byen, epi Katafal di m, an nou fè yon bagay ansanm. Nou vin gen Barikad nou gen jounen jodi an, ou konprann? So nou fè Barikad la, nèg zòn sèlman. Epi, men nou. Barikad fè yon gwo siksè. Barikad, m pa menm konnen ant Barikad avèk Kim Passy, kiyès ki fè pi gwo siksè an Ayiti nan mizik rap? E sa, èske nou arive jere siksè sa a? Barikad, se yon djaz ki kraze jodi a, m wè nou chak fè yon wout. Gon lè m te wè w fè yon soti anraje sou Fantom. Byen ke m te konprann ou, e pa rapò a ke misye tout ap atake w, atake w, finalman gon lè w reponn. E ou menm a Fantom, nou pa janm re byen, e djaz sa ki, ou gen kijan l rele a, yon lòt nèg ki te, sa k polisye a? E Kondakana? Kondakana, ti won moun nan ti won jèn ti gason nan Kanapevè la, e ki nan yon vye kont, yon mekanisyen, yon bagay san enpòtans ke de jèn gason, misye tire nèg la, epi li mawon. Bon, istwa Kondakana mwen menm, e, li yon ti jan raje, paske sa pa Kondakana. Ou konprann? Kankou tire moun nan, sa di gon bagay kanmenm. Pandan ke li antò, wi. Se li ki met machin li mal. Non, depi w tire yon moun, ou antò.